Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plèzi nou vini lakay ou jodi an pou ke nou kapab vin prezante w yon nouvèl emisyon. E nou wè li nesesè e enpòtan pou nou vin di w kisa ki domine aktyalite a diran semèn nan. Nou pa t jwenn chans e okazyon pou ke nou te sòti. E nou wè li nesesè jodi an pou ke nou kapab e vin di w e kisa k ap domine aktyalite a. Byen, e pa bliye ke si w apèn rejwenn nou, ou sou paj pa w la Info Guerlens, e ap kisa ke n ap mande w fè, ou kapab abòne, pataje, like, e konsa w ap kapab rann plis moun patisipe nan konvèzasyon an. E si toutfwa ke gen yon bagay ki pa fè w plèzi, e ou kapab poze kesyon, reponn kesyon, e konsa e n ap kontinye avanse ansanm. Byen, e kisa ke nou pral diskite jodi an, se asavwa Konsèy Prezidansyèl Ayiti a e ki jwenn yon premye minis. E se sa ke nou vin diskite ansanm, e byen ke videyo a p ap twò long, men m wè li nesesè pou ke m kapab vin di fanatik mwen yo, e men kisa k ap pase an Ayiti pou le moman. Byen, e deja, nou moute nou felisite Konsèy Prezidansyèl la, byen ke m toujou di nou sa, se ke m pa janm kache santiman m e anvè Konsèy Prezidansyèl la. Pou ki koz? Sa vle di, e Ayisyen pa osi fasil e pou ke yo ini ansanm. M toujou di nou sa chak fwa ke m fè yon videyo, paske moun sa yo e toujou e nan yon difikilte e pou yo ini ansanm. E se sa k rann ke e peyi an nan kriz ke li ye jodi an, e se sa k fè li kontinye ap desann nan tout kote ke peyi a ye. Paske malgre jan ke nou wè e drapo a gen linyon fè lafòs, men inyon sa se ekri yo ekri l, men se ke pèp la pa gen inyon sa a vre. Alò, se sa k fè ke nou menm, nou wè li nesesè pou ke nou felisite Konsèy Prezidansyèl la e pou travay sa a, poutèt yo dakò fè yon sòt de konsansis. Byen ke nou konnen mesye sa yo, e majorite se enterè pèsonèl yo y ap defann. Men, sa a li menm, jès la, jès senbolik sa a, e li trè enpòtan e li nesesè pou ke nou menm, lè Ayisyen ki nan medya, e pou ke nou kapab felisite mesye sa yo e pou sa ki fèt la. Dakò? Nou pa felisite mesye yo an swa menm, men nou felisite e pou konsansis la. E lòske yo dakò, gen anviwon 9 pati politik e ki dakò fè yon konsansis e pou y al travay ansanm, la sa a nou wè li nesesè, li se yon obligasyon e kèlkeswa moun k ap reflechi e moun sa a ou pa ka pa felisite Ayisyen sa yo ki dakò mete tèt yo ansanm pou yo travay ansanm. Byen, e se tout sa nou vin e diskite jodi an. Byen, nou konnen depi sa fè de tan, sa fè de anviwon 2 mwa, e kote ke konsèy la yo menm, e yo te lanse yon enskripsyon, e kote ke pou te gen e de jan e ki te vin poze kandidati yo pou premye minis. E lè n ap aprann, daprè enfòmasyon ki te sòti, gen anviwon e 200 moun ki te poze kandida pou premye minis lan, e kote ke e nan semèn pase a, e yo te vin redwi l a 5 moun. Se ke e gen 195 yo te mete deyò nan kous la. Byen, yo te vin rete a 5 moun, e jodi an, diran semèn, nan semèn sa a, e kote ke e n ap aprann gen yon premye minis e yo dezire. E nou wè li enpòtan paske peyi a bezwen sa, men sof ke e sa ke n ap mande, nou espere ke e premye minis ki moute jodi an, e li dwe gen yon vizyon, e li dwe konnen ke pou ki koz li vini. Paske pa bliye ke e konsèy sa a ki la pou 2 zan, e yo gen yon sèl bagay, pi gwo bagay ke y ap ret tann nan menm konsèy sa a, se etabli sekirite e sou tout tèritwa peyi Dayiti an. Paske pèp ayisyen an li kriye twòp, e li santi l bouke, li santi l fatige, e li nesesè, e kèlkeswa premye minis ki ta moute jodi an, se ke e li gen yon obligasyon e pou ke li kapab mete sekirite e nan 3 dènye mwa ki gen pou vini yo la a, se ke fòk yo santi, fòk gen yon fòmil e ki moutre ke e premye minis la, l ap travay e kote ke sekirite e tout wout ou tout sit ki enpòtan yo, ou di mwens sit ki sansib yo, e sa yo, yo dwe debloke e pou kapital la yo menm e pou ke gen de bagay ki kòmanse e antre nan plas yo nan kapital la. Byen. Nou pral pale de premye minis la e ki se Garry Conille. Garry Conille e se li menm konsèy la dezire e kòm premye minis nan peyi Dayiti. E aprè e Ariel Henry te fin sòti kite peyi a t ale chèche sekou e kote ke li pat jwenn aksè e posiblite e pou l te tounen back ankò pou l te rantre andan peyi an e depi lè sa a e peyi a li menm li pat gen yon gouvènman men atravè konsèy prezidansyèl la e ki vin dezire yon premye minis koulye a la a nou kapab di e gouvènman an sanse li konplè. Se ke kounye a la premye minis la li menm ki konnen tout sa ke l pral fè e li pral mete tout lòt pòs ki manke ki gen pou mete de minis e kote ke li menm li pral mete de minis e pou ke yo menm pou y al fòme yon gouvènman ki konplè e pou ke yo kapab e mete sekirite nan peyi Dayiti. Byen, nou pral fè yon ti kal pale de Garry Conille. Garry Conille E misye se te yon, misye se yon Ayisyen e ki alafwa ameriken. Ou di mwens nou te kapab di e ki gen doub nasyonalite e ki e Ayisyen dorijin e ameriken. E nou konnen misye se yon entèlektyèl e se yon moun ki fòme e ki gen kònesans e byen ke nou menm. Nou menm kap swiv e chwa mesye yo fè a, sè ke e nou pa ret tann e de grand choz nan men Garry Conille. Paske Garry Conille, kiyès Garry Conille? Garry Conille 2011, 2012, e Garry Conille te premye minis e sou Joseph Michel Martelly. E misye te premye minis, Misye te vin demisyone atravè de bagay ki pat byen, ki pat mache byen pou li, e sa li menm li te vin deside demisyone nan pòs li. Dakò? Li te vin demisyone. Alò, e mesye yo koulye a la, e vin fè chwa de Garry Conille. Alò, byen ke nou di sa deja, nou pa ret tann trè, twòp grand choz nan men Garry Conille. Se ke, e, men sèlman, Garry Conille konnen ki misyon ke l genyen, e nan ki kriz, ou di mwens, nan ki sitiyasyon e k ap travèse peyi a jodi a, se ke, e, nou espere ke, e li menm pral fè tout sa k depan de li menm, e pou ke li menm li kapab, e, bay de rezilta. Paske, pa bliye ke, nan moman ke nou ye la, e kisa ke n ap tann rezilta? Sa vle di nou pap tann anyen ankò. Se rezilta ki pale pou le moman la. Sa vle di kèlkeswa sa ke e konsèy la ta fè, se ke yon sèl bagay y ap tann, y ap tann rezilta pou peyi a repran estabilite l ankò. E peyi a dwe repran tout tèritwa e ki pèdi e ki nan men bandi, e gen yon pakèt sit, ou di mwens yon pakèt espas ki trè sansib, espas sa yo, e se espas e yo pa ka kite nan men bandi, e yo menm yo fè dwe fè tout sa k depan de yo, e nan 3 mwa ki gen pou vini yo la, e kote ke pou yo kapab etabli sekirite. Mezanmi, e se sa ke m te pote pou nou, e m wè li nesesè pou m te kapab vin di nou, e gen yon nouvo premye minis ann Ayiti la nan moman sa la, se ke e n ap tann e pou ke e nan 3 dènye mwa ki gen pou vini yo, e kote ke premye minis la pral etabli l e ke pou l mete sekirite sou tèt teritwa. Men se te yon plezi. M panse ke n ap wè nan yon lòt videyo ankò, e orevwa.